Bonswa, kòman w rele? Bonswa, non pa m se Desmoulins Manouchka. Ki klas w fè? NS 3. Anfèt, nou gen yon challenge ke nou lanse. Challenge lan kisa l ye? Donk se 10 kesyon, depi w reponn 9 ladan l, ou gen yon prim, w ap benefisye yon tablèt. E èske w pare? Wi. Donk se 10 ti kesyon byen fasil. Premye kesyon, ki kapital Espay? M pa konnen. Rate. Ki kontrè cho? Lè yon bagay cho. Fwa. Ok. E nou gen fraz sa nan lang fransèz. Je mange. Nan ki tan li ye? Prezan. Ok. E ki dènye prezidan Ayiti? Jovenel Moïse. Defen Jovenel Moïse. Konbyen koulè ki gen nan yon akansyèl? 7. Ok, felisitasyon. E ki sezon ki pi frèt? Ki pi fè frèt? Ivè. Ok, felisitasyon. E èske ou kapab defini sik sa? IA. IA, entèlijans atifisyèl. Ok, felisitasyon. Ki lanmè ki pi sale nan mond lan? E pa tout lanmè ki sale? Non, ki lanmè ki pi sale nan mond lan? Kesyon an ti jan biza, m pa vrèman konprann. E pa tout lanmè ki sale? Non, gon lanmè ki pi sale nan mond lan. M pa konnen. Yon moun ki konnen l, mete l pou nou nan kòmantè a. E an ki ane Etazini te jwenn endepandans li? An 17 jiyè. Ane a, so m pa chonje. Ok, yon moun ki konnen l, mete l pou nou nan kòmantè a. E konbyen grafèm alfabè kreyòl ayisyen an genyen? M pa konnen. Alò, mèsi lefèt ke w te patisipe avèk nou. Alò, nou swete rekwaze w yon lòt fwa pou challenge sa. Dakò.